Faby ap touye m la Jezi. Ou pa renmen sa m fè, ou pa renmen ba. Oh! Hey, ti pitit, si m renmen li. Tèt chaje. Bagay serye w fè la, bagay serye. Ay, la konm tap mwen nan bouch mwen. Fous tonnè. M pa nan fè ti tan non, bon. Li rete. Bonjou, bonswa tout moun, sa kap fèt se Lumène, nou tounen back lakay ou guys avèk yon lòt nouvo videyo, nou tounen avèk yon lòt nouvo videyo pou ou, pou bèl moun mwen yo ki abòne, ki like, ki share e ki pataje videyo nou yo. Nou di mèsi avèk ou anpil guys, byen ke nou wè kèlke semèn nou pat poste guys, nou pat poste paske nou pat kapab poste, nou te malad tout sa, so nou pat kapab poste. Nou te vrèman sonje nou guys, men se pat fòt nou sak fè nou pat poste a. Ok guys, but nou tounen tou cho avèk yon lòt nouvo videyo. Kòm nou kapab wè mwen gen yon costume de nuit sou mwen. Ok, son prank mwen pral fè la. Son prank mwen pral fè. Avan m fè prank la, mwen di mèsi a tout moun ki like, ki abòne, ki share, ki pataje videyo nou yo. E nou di mèsi anpil avèk ou menm paske nou prèske rive a 1000 abòne. Nou manke 100, n ap tann, ok, paske anpil moun di konsa ke nou ta sipoze gentan rive nan 1000 abòne, nou pa pran sa pou anyen paske tout moun pa gen menm vitès nan lavi. Nou di mèsi anpil avèk ou menm ki pataje, ki share videyo nou yo, ki gade videyo nou yo, ki ba nou e like la. Nou di mèsi anpil. Kontinye fè sa paske nou guys, pou kòmanse nan 1 pou rive nan 784 abòne, so anpil travay, anpil efò fèt. Nou fè anpil efò pou chanèl la. Nou di mèsi avèw pou anpil, anpil, anpil. E nou di mèsi avèk abòne m sa ki te di m konsa ke li pran, li abòne li menm, epi li pran telefòn 3 lòt moun nan kay li, li abòne pou yo tou. So mwen vrèman kontan. Kontinye fè sa, ou ankouraje nou. Tout lè m malad la, m vrèman ap panse, m di waw, abòne m yo, abòne m yo, abòne m yo. Bon, nou pa t sispann abòne, nou te toujou ap abòne. Avan m te malad la, m te nan 500 konbyen brale, but kounye a la, m gentan nan 784. So, m ap mache, nou menm tou, ede m, ede m, ede m. A kisa m vin la tou cho konsa? Mwen vini avèk yon videyo la, m pral fè yon videyo sou Barbie, son bèl prank m pral fè sou Barbie mwen pote pou nou guys. Ok, ou menm kap gad videyo sa, depi ou gade l ou ri, voye l ale. Ok, gade pou gad videyo sa ou ri, voye l ale paske nou tounen tou cho. Ok, prank 2021. Mwen vini la avèk prank sa. So Barbie pa la, Barbie ale nan yon konsè. So, m te ka ale avèk li, but m pa t ale. Men m lak pòt mwen an. So, nou wè mwen mete kamera a nan bò konsa. Kounye a m met kamera a nan bò sa, pa dèyè pòt la, m kache l. So, kisa k pase guys? M pral fè yon prank sou Barbie la, m ap tann li vini. But m pa ka rele l paske depi l legliz, li ap jwe, li toujou fasil pou l met telefòn li off. So, m pap rele li, but li te di m konsa ke l ap la nan 9 è, kounye a li nan 9 è di swa prale la, m poko wè l vini. M ap swiv paske l ta sipoze nan wout ap vini, li ta sipoze prèske rive la tou, m pa konnen men m ap fin e envite nou nan prank la, apre sa m ap kanpe l, m ap tann li vini, lè l vini, m ap ouvè kamera a. Kisa l ye guys? Pral pase la, nou pral wè paske nou wè m gentan ak costume de nuit sou mwen, costume de nuit sou mwen, so. Mwen renmen ti costume de nuit sa guys. Mwen renmen fè Barbie fou la, met tèt sa la tou la. Fè Barbie fou. Ok guys, ya, mwen ap, kòman m te ka di sa, m ap kite kamera kote m mete l la. M panse se yon bon kote m mete l, pa vre timoun? M panse m mete l yon bon kote, m ap tann li vini. Epi, m pa kwè lè l ap ouvè pòt la, se kamera m nan pral souke. Paske m mete l nan kònè dèyè pòt la la. Si m te ka montre nou, m t ap montre nou, m koke l nan yon bagay dèyè pòt la. But, an pou l pa wè anyen, paske m met kamera nan bò sa la twòp. M pa vle pou l kenbe m nan anyen. So, ok, se konsa guys. Li gentan nan 9 è di swa prale la. But m ap tann Barbie vini la pou m fè prank sa sou li. E m voye l ba yon kouzin ou. Pa bliye voye l ba yon matlòt ou. Pa bliye voye l ba yon tonton ou. Pa bliye voye l ba yon matant ou. Pa bliye voye l ba yon pitit ou. Pa bliye voye l ba yon, voye l bay, voye l bay, voye l bay. Ok, pou nou kapab ankouraje nou, pou nou vin a videyo pou nou. Ok, mèsi anpil guys. M pa ka kite kamera on paske m pa konn a kilè l ap vini. Timoun nan televizyon, but m pral fè tout al nan chanm yo, al kouche. Epi mwen pou m ka tann Barbie vini la, ok. An nou tann li vini. Prank la cho. Ok timoun, but m ap, wè, li la. Timoun ouvè pou li. Timoun. pa limen. Antre non. Kiyès ki ouvè pou ou? Timoun yo ouvè pou ou? Yeah. M te bat pòt la. Konsè a te bèl menm. Sa k gen la, tout bagay byen pase? Ah. Telefòn ou ap sou silans, sa fè m pa wè. Non, m pa t kite telefòn mwen ap sone monchè. M te nan konsè monchè, m ap jwe gita. M di sa. Bèl konsè wi man, anpil atis, anpil gwo mizisyen tou wi man. Ah, anpil kout kòd tonbe. Kot gita w la? M gentan kwoke gita devan. Yeah man. Bon bagay, bèl konsè man. Anpil gwoup envite. Anpil atis envite, anpil bèl gwoup te la. Yeah man. Ou te byen jwe? Oh, ah monchè, e fann fann moun yo, moun yo, mizisyen oblije pran nimewo telefòn mwen la. Yeah. Bagay. Tèt chaje. Wa bon bagay ou vre. Mete yon bon ti dlo la, mi ka lave menm tou. Men chita non. Yeah man. Bèl bagay nèt wi papa. Chaje. Yeah. Bèl bagay nèt. Yep. M te gentan yon bèl bagay pou ou. Deja m montre w. Ou al fè konsè pa nou. Ou al fè konsè, kouman ou al fè konsè la? Ou al fè konsè pa nou an la. Hein, e gwo koze. Ou wè m pa byen fèt. Oh oh! E gwo koze te m wè, te m wè. E, a bon fè krèk kòk. Mwen fè krèk kòk, ou fè yon tyas. Ou fè tyas de ba ou. Hey! A y ap fè tyas de ba ou la. Li pa bon jan m fè l la? Oh. Ou fè yon bèl krèk kòk wi la. W ap mande m lagè sa, sa se yon gè fwad wi ki, hey! Ou pa fè kòk mwen beke w non ti pitit. Beke sèlman, beke sa pap itil mwen anyen la. Beke pap sifi pou mwen la. Enhen! Beke pap sifi pou ou. Hey! Hey! Sa di ou bezwen zepon? Fò m ba w kout zepon tou. Hey! E kòb wi w ap bay zepon. Ah, m gen chaje. M di w m fè yon tyas, fò m fè yon shape, yon lòt kalite bagay. Enhen. Ou gen lè w kanpe a. Ou te chita w kanpe. Jan m wè la, genlè menm zepon pap sifi pou ou non la. Genlè se plant, se pikèt wi pou m plante nan jaden w. A y ap touye m mesye, a pran pikèt ap plante nan jaden m. Li fè m gen tè, m te krèk kò, wa di yon tèt moun, m pran m fè yon krèk kò ladan. Eyy! Ou mande m gè la. Eyy! M pare pou gè a tou papa. Ou pare? M chache minisyon. Ala ou sot priye, pa ou sot priye la, ou sot jwe gita chita. Non, m sot nan konsè la. Ou sot nan konsè. Kounya kòman konsè a te ye la menm? Minisyon m chaje. Ou pale pawòl konsè a vin nan minisyon. Eyy! M di w m konnen w ap renmen sa m fè a. E li fè plezi wi la. Li mande m lagè sèlman. Li deklare m lagè wi la. M deklare w lagè. Gon chante ki di konsa, sa w di a. Ou deklare m lagè. Li fò m fè yon lòt, yon lòt, yon lòt, yon lòt shape. Pou mari mwen. Ou di, ban mwen ti tèt vès la pou ou non. Hey. A li gen la. Hey. Ala fre mari m nan te fre mesye. E jan mò te fre a, mwen m santi lè w vin la fò m ba w yon sipriz. Pou m kite yon bagay pou kè w kontan. Al pran bagay ou bwè non. Non, m poko bezwen bwè. M poko bezwen detache sa. Pikèt. E pikèt m ta plante la. Hey. A li gen la kote w al plante pikèt sa la. Jan m poze la, m sonje ti gita ou deklare m lagè sa. Hey. M kite sipriz pou ou. Ou di m zepon pap sifi, kout bèk pap sifi. Pap sifi menm. Hey. M ap fout ou kout pikèt. Kout pikèt. Hey. M al plante pikèt mwen. Gen jaden, m ap plante pikèt mwen plizyè kote. Agoch, adwat, anba, anlè. Hey. Ah, pikèt anba, anlè. Bon ane. Ou wè m just fè m mouton, m pa t fè anyen kote. M pa byen rive jiske la. Ti pitit. Ou pa renmen fè yon moun just mouton an vin gentan. Bon, bon fon gade ankò, bon fon koudèy. Bal fon koudèy. Ok, bon, bon, w atann. W atann, ou cho pase mwen. Hey! Jezi. Ou pa renmen sa m fè, ou pa renmen ba. Oh! Hey, ti pitit. Si m renmen li. Tèt chaje. Bagay serye w fè la, bagay serye. Oh, m pa konn tap mwen nan bouch mwen. Hey, fous tonnè. M pa nan fè di tan non, ba ou. Li rete. Ba mi ba mi ba mi son prank m ap fè, ba mi Mwen? Wi, sou kamera. Non, kaka, mesye. Ah, m pa konn afè yo. Oh, prank nou ye, ba mi bagay serye, wi. Vire, men kamera nan kwen an la, wi. Ou la rete la tou, rete moun yo la, e kamera. Epi kèk m ap moute devan moun yo konsa mesye. Hey! Baby ap touye m. Timoun pa ka kenbe ri non. M pa konn se konsa Baby t ap sonnen bagay la. Sa fè m ri konsa. Waw! Baby di konsa ke li pral foure e pikèt. Wouyy Baby tèlman fè m ri timoun zòrèy mwen fè m mal. Ay. Kèt! Antouka, m pa konn afè non, m bay plante pikèt. Zepon, ou di m zepon pa sifi, kout bèk pa sifi, se plante pikèt papa. Hey! M fè kamera. Avèk talè. Fanatik yo pran m. M al òganize m tou pikèt, pikèt. Mwen fè, mwen fè. Ok timoun, se konsa prank la li fini. Mèsi anpil a tout moun ki gade videyo sa. Timoun te deside fè yon prank sou Baby. Ok m fè yon lòt yon lòt bagay, m vin avèk yon lòt bagay, bon malgre sa m ok m ale m ale tout moun a la pwochèn.